Nou la a, n ap pale Teknomal, men pèmèt mwen di w, ou wè konpayi Tecno sa, ou wè mak Tecno sa, enben se yon mak ki deja fè chemen l. N ap pale l mal, n ap di moun ki gen Tecno yo, malgre mwen menm se Samsung mwen renmen, se yon Samsung m ap filme la, men pèmèt mwen di w Tecno li vrèman, vrèman kwè nan sa yo rele inovasyon. De jou an jou, Tecno ap eseye fè bèl telefòn. Enben yo sòti yon Tecno la ki tèlman fen, li fen, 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 telefòn sa vrèman, vrèman, vrèman bèl. E pèmèt mwen di w, Tecno w wè ki simaye nan lari a, se Tecno ti malere, ti malèrèz. Gen Tecno ki vann 200 dola ameriken, gen Tecno ki vann 300 dola ameriken, e gen Tecno ki vann jiska 400 dola ameriken, pri kèlke Samsung S. Pèmèt mwen di w sa, Tecno gen pou l on gwo konpayi mondyal. Si n pa t konn sa, Tecno anvayi kontinan afriken an depi byen lontan. Paske nou menm ann Ayiti, se kounye a nou vin konn Tecno, enben, konpayi Tecno a te gentan fè tout sa l te dwe fè ann Afrik deja. Oke? E mwen di w sa ankò, Tecno se yon gwo, gwo, gwo konpayi telefòn ke li ye. E respè ak tout moun ki gen Tecno yo. Se nivo lajan w lan ki ba w Tecno k sa nan men w lan. Men ou ka gen pi gwo Tecno ki konparab a nan pri ansanm avèk yon seri de lòt telefòn.